E talè, talè, talè. Sa e pa ti mesye Star Love Production yo? A wè, ou tou di l. Depi w wè nou, pa gen lòt ankò. Se Star Love Production. Sa fè kèk tan m ap swiv, m wè nou te lage yon pwojè, kisa n dwe fè? M wè n ap planifye yon lòt nou lage sou rezo a. Nou ka ban m plis enfòmasyon de li? O o, alèz! Ou deja jwenn li. W ap jwenn pwojè sa ki rele Lanmou Blo nou. Esplike m, kòman sa pral ye? Lanmou Blo la, w ap jwenn yon limena ladan l ki rele Doudline. Epi, w ap jwenn nonm sa tou wi, ki se Bèna. E chè Anòs, ban m kite l prezante l epi nou kontan n ap vini avèk plis koze. Ok. Se Bernard Destiné, fè pati de Star Love Production, nou tout konn sa. E sa n dwe fè te pase an sa n dwe fè, kounya la a nou vin a Lanmou Blo. Oh se yon trè bèl pwojè, antouka m ap tann nou, m la pou m swiv nou, m ap bann abòne epi m ap kòmante tout sa k bon. Anben, ou poko janm konn anyen? Anndan Lanmou Blo sa, ou deja wè sa k pral gen, moun pral kouri, pral kriye, e an menm tan tou, m p ap ba w manti, mwen menm kwè m pa nan bagay damou mwen menm. M la sèlman pou m bay kou sèlman. Oh bèl pwojè wi. Epi, yon bon look. N ap vin an granmoun wi. Ou mèt ret tann nou. Felisitasyon. Pa kraze kò w, m p ap damou mwen, mwen la pou m damou. Yo di depi w damou vin sanwont, ebyen sa se lanmou dlo li ye tande. Epi,